Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Nan videyo sa, sa ke mwen vin moutre nou, mwen vin moutre nou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, ki ekstrèmeman enpòtan paske nou tout n ap gen bezwen jan de bagay sa yo. Sa nou kapab remake la, se yon tab liminez, byen ke mwen fè anpil leson sou sa, se yon devlopman ke m ap fè sou sa. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, paske se sèl mwayen sa ou kapab sipòte nou. Jan w kapab remake a, sa se yon tab liminez, se yon devlopman ke m ap fè la. E sa enpòtan pou nou fè l fè 5 minit. Apre 5 minit, n ap retire li. Nan moman an pa t gen solèy, mwen te oblije itilize tab mwen an san pwoblèm. N ap bezwen yon eponj, n ap bezwen yon sipò pou nou mete just pou kapab kenbe li. Jan nou kapab remake a la, sa se devlopman mwen sot fè la. M ap sòti deyò ansanm avèk li pou m al flite. Mezanmi, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Objektif la se 3000 abòne nou bezwen. Nou bezwen rive ansanm avèk 3000 abòne sou chanèl la. Tanpri, tanpri, tout moun ede nou pataje chanèl la pou chanèl la grandi plis. Pa bliye, 25 avril 2021 an, nou gen yon gwo bout tonton seminè. W ap bezwen 100 dola pou enskri, w ap bezwen 1000 goud pou patisipe. E 25 avril la ke li ap fèt. So, gen moun k ap sòti trè lwen pou vini. Ou menm tou, m ta renmen ke ou patisipe ansanm avèk nou nan seminè sa ke nou ap fè 25 avril 2021 an. Se pa chè, w ap sèlman bezwen 500 goud pou enskri, 1000 goud pou patisipe. Se yon bagay ki senp. Jan nou kapab remake a la, se dlo ke m ap voye sou li, epi apre sa mwen pral flite l. Lòt bagay ki ekstrèmeman tou nan flite a, lè ke nou pral flite yon devlopman, ok, ke nou fin fè, anpil nan nou konn ap di m l ap kraze, devlopman an kraze, Ti Guy, sa k fè sa, sa k fè sa. Gwo pwoblèm nan, li pa janm lòt pwoblèm. Gen moun ki di tout jan m fè l, li toujou ap still kraze. So, pwoblèm nan, li yon pwoblèm ou menm. Lè m di li yon pwoblèm ou menm nan, pafwa nou plis anvi wè travay la olye nou pèdi tan nou pou nou fè l. Se devlopman ki mayo a, se devlopman ki tout bagay la. Depi w fin fè devlopman, ou ka fè tout bagay. Kit ou t ap fè separasyon koulè, kit ou t ap traman yon imaj, kèlkeswa sa w t ap fè a, mwen kwè devlopman se youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Sa vle di, jan nou kapab remake a, gade jan pa m nan ap tonbe tankou poud. Èske m bezwen fouye tout pwòp lan anba l pou l tonbe? Non. Imedyatman ke mwen te byen fè l, mwen te pran san m, pran san m pou m seche l, m pran tan m, pran san m pou m seche l, la mwen pa kapab genyen pwoblèm ansanm avèk devlopman sa. Rete swiv, gade jan ke li ap tonbe. Gade jan ke li ap tonbe. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la paske se sèl mwayen sa w ka sipòte nou. E nou vann tout pwodui sa yo la, tout pwodui sa yo pou fè devlopman, nou vann ponp lan, nou vann screen nan tou, nou vann kòl la, nou vann sansib la, kèlkeswa pwodui ke ou menm ou gen bezwen pou fè devlopman jan w wè m ap fè la, e li gen yon garanti sou dekoupaj, li gen yon garanti sou dekoupaj, li gen yon garanti sou dekoupaj. Paske lè ke se devlopman ke nou fè, sa ke ou tape a, se li menm ou jwenn. Sa ke ou ekri a, se li menm ou jwenn. So, se pa yon bagay ki chè, li pa twò, e pa yon bagay ki chè, w ap peye bidon an 500 goud, e bidon sansib la 500 goud bidon kòl la. Sa ka rive ou pa ka pran tout yon bidon, ou pran demi de chak, epi tou w al fè pratik ou. Si toutfwa se yon bidon selon pòch ou, ou fè l. Mwen fè l yon fason pou nou kapab sipòte tout jèn, tout moun nan kominote nou an. Jan nou konnen mwen menm mwen abitye fè l deja. Jan nou kapab remake a la, devlopman l ap difisil pou li pa bon la. Kisa k ap fè l pa bon? Kisa k ap fè l pa bon? Pa gen anyen k ap fè l pa bon paske imajine w mwen te pran tan m pran san m pou m seche l. Kantite minit li sipoze fè nan limyè a m kite l fè l, m kite l fè 5 minit nan limyè a. Si e solèy mezanmi, solèy la se 15, se 15 segond li ye, ok. So, o solèy la ou pa ka ap konpare yon bagay ki natirèl ansanm avèk yon bagay ki sirnatirèl. Ok, so se de bagay diferan. Lè w pran limyè la, lè w pran limyè la ansanm avèk solèy la, se de bagay diferan. E limyè la se yon bagay moun fè, men solèy la li menm se yon bagay Dye kreye. Li menm se vrèman diferan de ekleraj limyè la ansanm avèk solèy la. Se rezon sa ou bezwen fè li fè 5 minit nan limyè la e solèy la ou bezwen fè li fè. e 15 segond, paske tout ekleraj la, screen nan, depi lè w ap parèt nan solèy la ansanm avè l w ap sòti deyò a, tout ekleraj solèy la gentan parèt sou li, ki diferan de limyè la. Jan nou kapab remake a, jan sa sòti, li sòti pwòp, li sòti byen, li sòti byen bèl. So, m pral fè mayo ansanm avèk li, w ap wè kòman mayo ap ye. So, tout bagay sòti trè byen. So, li enpòtan, mezanmi, pou nou metrize devlopman screen, paske li ekstrèmeman enpòtan pou nou. Paske lè, gade, sa mwen ekri a, se li menm ki parèt. Sa ki te nan papye a, se li menm ki parèt. M panse ke se yon bagay ki osi senp, se ou menm ki pral bezwen konnen kòman pou fè li. La nou kapab remake tout screen mwen an, mwen plen tout kò screen mwen an a emilsyon, se pa rapò ansanm avèk ke se yon ti screen li ye, m te tou pwofite fè l. Ok? So, m panse ke n ap kwaze nan yon lòt videyo, jan ke nou wè a, mwen pral montre nou kòman pou nou, pral montre nou kòman pou nou fè mayo a. Rete swiv, klike sou youn nan videyo sa, videyo sa w wè ki parèt anlè a, klike sou li, konsa w ap gen chans konnen kòman pou fè mayo a. Videyo sa nou wè ki anlè a, ok, klike sou li, epi tou n ap wè kòman mayo a fèt.